Rezon ki fè anpil fi ayisyèn pa ka viv an sante, se paske y ap mache bati relasyon ak vagabon. Nan bati relasyon ak vagabon, lè yo rantre nan relasyon seksyèl, jèn gason an pran yo, l pandje yo tankou yon kabrit. Sa w tande a, matris yo frape, 2 jou, vant yo kòmanse fè yo mal, sa w tande a, yo fè kansè matris. Ou konprann? Se sa k pou rive menm. Paske, lè w s on moun ki pa konn valè w, lè w s on moun ki pa fè respè w, lè w s on lyon men w kite nenpòt ti chen vivan manje w, se sa k pou rive. Se sa k pou rive, men m ap mande dèfwa, se ki egzanp n ap kite pou pitit nou yo? Se ki egzanp n ap kite pou yo? Mache fè renmen tankou moun fou, mache plase tankou moun fou, kite jèn gason pran w pandje w tankou kabrit yo pral kòche, n ap konn jòj tande. N ap konn jòj. Dayè gason an pa gen anyen l ap pèdi, se nou k ap soufri. N ap konn jòj. Pa ranmase.